Bagay yo dwòl Galile. Zen Patricia Latoa rive Galile. M te nan lespas, m desann pou m vin wè sa k gen. Gen 3 bagay ki pa jwe an favè Patricia Latoa. 3 bagay. Chita la pou n tande, e mwen k ap ban n istwa. Bagay la rive Galile. Zen an gaye Galile, menm Pyè pa ka konprann, menm Sen Jan, menm Toma, li pa ka fin kwè, mwen se desann desann vin pale avè l. Gen 3 bagay ki pa jwe pou Patricia Latour, ki kont Patricia Latour. Kisa w konnen yo ye? Premyè bagay nan Galile menm aktyèlman k ap pale la, yo di ke Patricia Latour engrat anpil, on ne peut plus. E fanm menm ki engra. Ou mèt fè 19 000 bon bagay pou yon fanm, depi w fè youn ki pa bon, tout 19 000 ou fè a tou echwe. Dezyèm bagay ki pa jwe an favè Patricia Latour nan Galile, se imilye li imilye tout gason ayisyen yo pou l al pran yon Afriken. Nou tande? Li imilye gason ayisyen yo, li di nou pa bon, nou pa reprezante anyen, e nou tout bagay. Li kalifye nou de tout bèt. Twazyèm bagay ki pa jwe an favè Patricia Latour nan Galile, se mete li mete Afriken an sou yon pyedestal, li bay Afriken an valè, Afriken an pa t gen valè a menm. E sa kraze tout bagay. Bon! Patricia Latour, nou pral pale avè w. Nou pral pale avè w paske jan ke ou fin fè betiz ou la nan vil la la, tout Galile konnen ke Afriken an te gen kòb, tout lemond antye, menm lespas konnen ke Afriken an t ap byen mennen avè w, ou al an Afrik, ou fè plizyè peti vwayaj, ou di Afriken an e kraze w byen, e gen defwa ou pa di w ap kraze, Afriken an kanpe l al priye, nou pa t bezwen konn bagay sa yo. Nou menm lè n ap kraze se lè n fin kraze n al priye. Ok? Nou pral pale avè w Patricia. Patricia Latour, fò w te konnen ke depi w manje lajan Chango w ap peye Chango. Gon vye patriyòt tankou nou la ki ba w papye. Ou te vini san papye, san anyen nan vil la. Li ba w papye. Ou imilye nou. Ou imilye misye. Paske lè w imilye yon Ayisyen, se frè nou ou imilye. Ou imilye misye, ou pran papye a, ou kale kò sou misye, ou joure misye, e ou gen bouch, ou gen dyòl, ou gen bèk, ou gen tout bagay. Paske ou menm bouch ou pa ret, lang ou pa ret nan bouch ou, se nan lestomak ou lang ou ye. Paske ou menm lè w ap pale nou mal, ou di, ou rantre 17 longè anndan nou. Fò w te konnen ke lè w fin imilye mari w ki ba w papye a, w ap jwenn yon lòt nèg imilye w. Lòt bagay n ap di w ankò Patricia, nou twouve w frekan anpil pou kite nou la, w al pran yon Afriken pou mete sou nou, pou imilye nou, pou di ke nou pa reprezante anyen devan Afriken an, Afriken an ka fè bagay pi byen pase nou. Afriken an, I don't care kèlswa l te di w vant ou steril, sa pa gade nou, paske lè w t ap byen mennen an, se desann ou t ap desann nou. Kèlkeswa sa Afriken an te di w, nou pa care. Kèlkeswa sa Afriken an joure w, nou pa care, paske Afriken an pran revanch pou nou, pou l imilye w menm. Afriken an moutre w ke ou kite lakay ou, nan zòn lakay ou, nan teritwa lakay ou, nan anviwònman lakay ou, nan kote w ap viv la, w al travèse loseyan. Patricia travèse nenpòt 3 oseyan. Li travèse oseyan ki oseyan Amerik di Nò, li travèse oseyan Lewòp, li travèse loseyan Lafrik, e nou pa konn konbyen detou ke l fè, nou pa konn, e nou pa menm konnen si l pa travèse loseyan Oseyani. Paske Patricia di w, li pran menm 24 èdtan anvan l resi rive kay Afriken an. Lè l resi rive kay Afriken an, li wè tout fanmi Afriken an. E se Patricia menm ki t ap okipe fanmi Afriken an. Li voye kòb ba manman, li voye kòb ba sè, li voye kòb ba bòpè, li voye kòb ba tonton, li voye kòb ba Afriken an. Kounye a la ou vin kanpe sou rezo sosyo, w ap di Afriken ou p ap ba l papye. Oh, bon yo ba w papye, ou p ap ba Afriken papye. Bon, Afrika menm se papye a menm li bezwen, epi ou di ou p ap ba Afrika papye. Afrika te ka touye manmzèl wi. Hein? Afrika te ka kidnape l nan Afrik la wi pou l fè l ba l papye a wi. Manmzèl ase entelijan, hein? Ou konnen e bouzen Pòtoprens la ase entelijan. Gentan wè Afrika ka kidnape l, li rale kò l. Men Afrika tou detripe l. Gon lòt bagay tou, m wè Patricia, ou pa konn pale fransè. Ou pa konn pale fransè, e inisyativ ou pran ou pral nan kominote afriken pou al detripe l, pale l mal la, li p ap rive sou pèsonn. Paske ou p ap konprann anyen w di. Paske m panse yon bèl fanm tankou w, ou pa lèd non Patricia. Ou pa endifòm tou. Ou stil, nou stil renmen w wi. Men, al nan kominote afrikèn nan pou al pale fransè, li p ap rive sou afriken. Dayè, konbyen tan sa pral pran pou TikTok, pou rezo sosyo voye tout sa w ap di yo ba tout kominote afriken an, pou yo gentan wè afriken an pa kanpe sou anyen. L ap twò ta. Ou pa pale fransè. Fransè w pa bon menm. Pale fransè c'est un art. Ou p ap ka pale fransè pou rive sou afriken. Paske m wè fransè w ap pale, yon fransè de grenn goch, yon fransè 4 4 2, yon fransè 3 pa 3, yon fransè 5 pye 5. Fransè w pa bon menm, yon fransè 10 è 10. Fransè w pa bon menm non Patricia. M panse ke yon fanm de radyo, yon fanm medya, yon fanm ki sot Ayiti, m panse ke ou t ap gen yon fransè yon ti jan pli soutni, yon ti jan, yon fransè yon ti jan pli apresye. Men, etan done ke pale fransè c'est un art, bon, ou pase akote, se sa ki fè ke ou p ap ka rive sou Afriken. An patan, Patricia, pa janm pèmèt ou siye dyòl ou atè kou poul pou desann nou, hein, pou imilye nou Ayisyen pou yon lòt nasyon. Jan nou bon, nou ka gen tout defo, men nou bon. Nou ka gen tout defo du monde. Men li enposib pou al desann nou devan Afriken an. Afriken an pa pale nou mal, se ou l pale mal. Men lè l pale w mal la, se kòmsi se tout Ayisyen nèt yo pale mal. Mwen si nou konprann sa m vle di la. Ayisyen pa pale nou menm ay gason mal non, men se ou menm li detripe, li di vant ou gwo vant, li di ou steril, li di ou figi w tankou yon pil bobori, ou pa dous, ou pa anyen. Sa se tris. Pou travèse tout loseyan sa, ou pran ti kòb sòl ou, w al nan mouda Afriken pou bèl gason, epi pou Afriken imilye w konsa. Sa se tris. Epi ou vin pran rezo sosyo, ou vin kale figi w sou moun. Tèt ou sanwont, se sa m rayi avèk Patricia. Li sanwont. Figi l di. Jan w wè figi l tankou yon bonm ki prèt pou eklate a, figi l di tou wi. Li vin sou rezo sosyo a, vin fè defans li. Ki defans ou pral pran la? Pa gen moun k ap ba w aksè pou defann ou la non. Paske ou imilye nou. Hein? Pawòl la rive jis Galile. Mwen nan lespas, bagay la rive. Tout anlè a, bagay la ap diskite tout anlè a. Se yon afè de Patricia avèk Afriken an ki kraze kite sa, epi Afriken ap detripe Patricia la tou, k ap di Patricia la tou, vant ou twò gwo, al fè spò, e bagay sa yo, ou al ka doktè Patrick pou al fè vant ou, anvan w te vin wè m an Afrik, enben kòm ou p ap bay kòb ankò, I don't care, ou mèt ret kote w ye a, Patricia di l p ap bay papye, Afriken di I don't care, sa vle di ke yo chak kounye a rete nan kan yo, nou pral wè kijan sa pral fini. Èske Afriken an ap vini Ozetazini? Èske Patricia Latour ap chanje ide pou l al nan mouda Afriken ankò? Paske nou, nou lèzòm, isi, bò isi a la, nou Ayisyen, gason Ayisyen yo, nou p ap koute pote boure sou Patricia kounye a la menm, men pou n kite l avèk Afriken pou n wè kijan sa ap fini. Men, nou p ap kouri pote boure sou li pou n al sekoure l, pou n al ba l valè ankò. N ap kite l avèk Afriken pou n wè kijan sa ap fini.